Misye pral kraze peyi a. Bon mesye, chak jou nou vin reyini mesye chita la, nou pa gon bagay n ap fè pou n distrè nou, ni anyen. M pa konprann nou mesye, sa vle di, m pa konprann. Ok, ban m pale avè w. Chak jou nou chita la, nou pa gen anyen pou n distrè nou. Kisa w konn fè? Kòman kisa? Ou wè jodi a? Ni, ou wè jodi a, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Nou pral fè yon koral la jodi a. Di, eh, hum. Nou pa legliz la. Ou konn chante? Koral kisa nou pral fè a? Èske misye konn chante? Misye pa konn chante non frè. Sèl radote l vo wi. Bon, ou pa konn Nou serye, ok mesye. Wè, kòm jodi a m pa konn, m te leve pou sa menm. Jodi a ou konn, nou wè chante Kadilak la, nou pral eseye chante l la. M bezwen pou nou bay yon bon koral. Pou ki m te marye a? Ou wè jodi a, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ebyen, e chante sa k pi popilè wi nan chante Kadilak. E li ou konnen, li ou konn de mo. Li ou konnen, li ou di. Ou konnen. Se poze nou, sa n konnen. Ou konn de mo nan chante a sèlman. Silans, ok, kòm m pa janm konn anyen, an silans, ann kòmanse. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ann ale. Pouki m te marye, si tout tan n ap fache, oh baby, mm. Paske bagay la pral grav. Ay papi, kisa? Ay m sav kisa. E masisi wi frè m. E masisi. Sa misye ap di la mesye? E masisi wi frè. E masisi. Ah mesye nou pa ka fè m sa. Masisi. Oh mesye.